Tout kò m nèt ap fè mal. Yo bat ou anpil? Wi. Nouvelle Pam TV, Nouvelle Pam TV nou pote pou nou bon jan enfòmasyon politik nan peyi Dayiti. Nou pa fè difamasyon, nou pa voye monte e nou pa bay sa nou pa vle yo bay. N ap salye chak grenn moun k ap swiv nou sou chanèl Nouvelle Pam TV. Nou pral fè yon repòtaj sou jèn ti pitit sa ki gen 13 an ke yo te kidnape l maten an. Sa vrèman tris e sa vrèman chokan pou n wè jan de aksyon sa yo ap pwodui nan peyi Dayiti. Èske n ap kab viv jan ke n ap dewoule la? Èske n ki bò n ap rive nan peyi sa? Jèn demwazèl sa ki gen 13 an pral gen 14 an, pou wè ke nan ki sitiyasyon ke li menm l ap viv aksyon de kidnaping k ap fèt nan peyi Dayiti. Pa gen moun ki epanye, pèsòn moun pa epanye nan peyi sa. Èske n ap pa rive about nan peyi sa? Èske otorite leta yo pa wè nan ki nivo peyi sa retwouve l? Èske pa ta sipoze gen yon ti gout konsyans pou jan de sitiyasyon sa yo ap pwodui, k ap fèt? Jiskilè n ap arive gen yon chanjman lakay nou? Bon papa m pa menm gen 25 dola kounya la yo di konsa papa w pa menm gen 25 dola ou pral konnen wè sou 15 jou depi yo pa bay kòb la ou pap tounen lakay ou kounya la m di konsa m pap tounen lakay mwen enben tout bagay nan men Vodou m pap tounen lakay mwen tout bagay nan men Vodou. Ann kontinye swiv ansanm avèk nou repòtaj jèn ti demwazèl sa. M pa konn sa l te di, m pa konn sa l t al di. Epi apre sa, epi apre sa yo rele papa m. Yo di papa m konsa, si papa m te toujou pa vin avèk telefòn nan men m. Kounye a papa m pa t pran, yo kouri fèmen telefòn nan, yo fè m pale a papa m. Yo fè m pale a papa m, kounye a yo di m, kounye a yo di m konsa, pou m di papa m konsa. E gran ravin mwen ye. Kounya la m di konsa papa e gran ravin mwen ye. M di l konsa, m di l konsa fò degaje w wi aprè 5 jou si w pa bay 25 mil dola m pap tounen lakay mwen non. Li di m konsa, li di m konsa m pa bezwen enkyete m. Aprè sa, yo rele papa m ankò. M pa konnen, aprè sa m wè yo sot deyò, aprè sa m wè yo, yo gèlè t al pale. Epi aprè sa. Epi apre sa, lè yo fin lage m, epi apre sa yo mete m sou moto a, yo lage m bò Belekou. Ok. Kote w lekòl? Nan kay Pètòm. Nan ki zòn lekòl la ye? Bò 19. Lè w di 19, esplike m byen. Bò. Èske se Site Solèy? Wi, Site Solèy. Ok. Men yo pa fè w anyen ankò? Non, yo ret la y ap pede ban m presyon a zam nan. Si m pale twòp, swa yo ban m bal nan tèt osinon yo ban mwen nan pye. Kounye a la m pe bouch mwen, apre sa yo ban m plizyè kalòt. Ou gad tout po bouch mwen, w ap wè tout po bouch mwen nèt pete. Sa e pa pawòl manti non, tout po bouch mwen nèt pete. Bon talè, bon men talè, poukisa la? Poukisa tout bagay sa yo ap fèt la? Si mwen menm yo pran mwen menm. Gon lòt yap pran e touye yap touye li. Si tout bagay sa pa bay vag. E touye yap touye yon lòt wi. Men banm di w, lè w di si tout bagay pa bay vag, èske w konn sa k koz sa? Hum? Sa k koz sa, moun nan ap pale. Te gon ti gason ki te sove bò lakay la avèk yon zam. Moun nan ap pale men l bay vwa ti chèf. Ti gason te rele ti chèf. Kounye a la nan lespri m di konsa genlè ti chèf. Kounye a la m pa di anyen ankò. Epi apre sa, li vin leve ti pwent kagoul la. M wè bouch li. Kounye a la m di konsa, o apa e ti chèf k ap fè m bagay sa. Kounye a li di konsa, kisa w di la apa e ti chèf k ap fè w bagay sa. Kounye a la, kounye a la ban m yon sèl kalòt nan po bouch mwen, tout po bouch mwen nèt pete. Kiyès ki ti chèf la? Yon ti gason k rele Krismon. Li bay tèt li non ti chèf. Èske w konnen l byen? Wi. Li te abite bò lakay ou? Wi. Kote l ye kounye a? Li desann anba. Anba ki bò? Lè w di anba ki bò, fò w eksplike. Li desann anba nan Bwouklin. Ok. Sa vle di ke jan w wè moun nan prezante a, li gen trè ti chèf. Wi. Men, jan m wè w ap predi la, yo genlè bat ou anpil, menm kanpe ou pa ka kanpe. Wi. Sa k ap fè w mal la? Ou genlè gen yon bagay k ap fè w mal. Hein? Sa w gen la? Tèlman yo bat ou? Kisa k ap fè w mal?